fanatik Fè Kè Spò, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou, pou nou enfòme w ke nou gen yon videyo k ap soti dimanch si Dye voulan. M ta swete nou pa fè m wont. M ta swete nou gade sa pou nou fè kè m kontan. So ban m 2000 views, ban m 2000 views, ban m 3000 views. Se sa k fè m bezwen èd ou, èd ou. M bezwen sipò w pou ede m avanse. E konsa tou ou bezwen sipò m pou m ede w avanse. Paske YouTube la, tout YouTuber se yon fanmi. So, imajine w nou tout Ayisyen, si nou, pou mwen, pou tout YouTuber m konnen. Si nou mete tèt nou ansanm, ann fè yon ti bliye fanatik pou tout YouTuber nèt. Si nou mete tèt nou ansanm, yonn nan YouTuber yo avanse. So, nou ka vrèman lwen, lwen, lwen. Se sa Wendy toujou ap pale nou. So, nou anvi gen kòb, nou anvi fè biznis, men nou pa konn kijan pou nou fè. Nou pa konn kijan pou nou fè l. Nou pa konn kijan pou nou fè biznis la. So, nou konnen san tèt ansanm, pa gen nil, ou pa ka fè nil pa. Pa gen okenn kote ou ka rive san tèt ansanm. W ap fè pa w. San tèt ansanm, yon ti egzanp. San tèt ansanm. Ou ta sipoze fè 10 000 dola. Awa e 500 dola ou fè. 500, 700. Wè tout kòb ou pèdi. Ou pa renmen ede moun. Ou toujou ou pran pòz egoyis ou. Sa pa bon. So, se sa fè jodi a n ap vin anonse nou. Se ti videyo m nan la. Pou nou ede m avanse avè l. Premye bagay m ap mande pou nou like. Dezyèm bagay, se kòmante. E twazyèm bagay, pataje l pou mwen. E si potko abòne, katriyèm bagay ki pi esansyèl la, fè l abòne. Konsa w ap kontribye nan reyisit mwen. Mwen di anpil mèsi avè w paske w ap fè l. Se Fake Sport. So nou wè ponyèt la vin pi gwo. Ponyèt la vin pi gwo. So nou toujou ap travay malgre tout fatig. So nou sot travay ta. Nou fè yon ti repoze tou piti. Nou pa kanpe. So nou jis al nan akademi paske se sa nou fè. Se li nou fè. Apre travay nou se li nou fè. E se sou li pou nou viv. Se tout espwa m sou li mwen menm. Tout espwa m sou spò m. Pou m reyisi nan spò. Se sa fè m toujou fokis malgre tout fatig, malgre tout peripesi m toujou la, m toujou la. M ap bourike, m ap bourike paske m vle.